Maestro Gasso, se kijan w ye depi aprè aksidan an? Bon, monchè, m salye tout moun k ap pral tande sa, pawòl sa yo k pral pale yo la. E, monchè, depi, m salye w tou, depi aksidan an, e m panse ke chak jou, bagay yo ap getting better and better and better. Ou konprann? Tout efò k ap fèt. Ok, Maestro Gasso toujou nan mizik oubyen li gen yon lòt pwojè k ap fèt paske nan konferans de près sa la kote Midori ap prezante nou premye albòm li, ou patisipe anpil avèk mesye yo. Se ki kote, kijan rankont ou ak mesye sa yo te pral rive fèt? Bon wi, premyèman, Drasso wi, Drasso toujou nan mizik paske mizik nan mwen, se pa mwen k al chèche l, se li k vin chèche m. So, m pa ka kite mizik, pe enpòt fason an, ou konprann? E mesye Nou Dore yo, mwen konn mesye yo alè, se pa rapò a Vlad. Se e Vlad ki pèmèt mwen konnen tout band nan. M konn Vlad depi lè mwen Ayiti, m te konn desann avèk Disip. Lè m te konn jwe avèk Disip, Vlad te toujou avèk mwen, avèk Gazzman. So, sa te, misye te vin devni yon zanmi de lwen. Men lè papa m vin mouri, misye te vin tounen yon frè kounya. E misye te kanpe avè m pandan peryòd papa m mouri. So, se konsa, lè misye ap fè albòm Nou Dore, misye reach out to me, misye fè apèl avè m. E m panse ke, m sipoze ede yon nèg ki te kanpe avè m. Ki nivo patisipasyon nan albòm sa a? Bon, m responsab pwodiksyon, m fè pwodiksyon albòm nan. O pwen de vi mizikal, e m sequence majorite mizik yo, m kwè gen apèn 2 m pa fè, men aprè sa m fè tout, epi mwen ekri anpil mizik tou avè yo, pou yo, mwen ba yo anpil, fè òkestrasyon e tou. Ou konprann, m pran direksyon albòm nan, m ba direksyon mizikal la, m ba li l, epi mwen m acheve tout bagay, ou konprann, jiska lafen. Èske Maestro Drasso ap, n ap jwenn Maestro Drasso nan djaz toujou, Maestro Drasso gen yon lòt bagay, yon lòt pèspektiv li genyen? Bon, pou djaz, non. M pa konn si sa va chanje pi devan, men pou le moman, non. Paske m pran yon desizyon ke m vle kanpe an deyò de tou, pandan ke m ka ede nenpòt. Ou konprann? M ka ede nenpòt ki. Ki pa deranje ditou, paske se la mizik ayisyèn. Mwen menm toutotan, tou kòm, pa egzanp, yon moun pral di m pa nan djaz, tankou jan m di a, m chante yon mizik sou albòm nan Vlad. Ou konprann? So, se yon mizik pou peyi m, m pa kwè anyen deranje. Ou konprann? Se pou Ayiti, nou se Ayisyen. M panse ke si anpil jèn, anpil Ayisyen sispann di yo se Ayisyen, sa vle di se antere n ap antere Ayiti nan twou l ye la. Mwen menm m ap toujou di m fyè ke m se Ayisyen, si gon bagay pou m di de peyi m, m pa ka wont pou m pale de li. So, brèf. So, an gwo, pwojè m genyen pou m genyen m ap lanse la, bon, m lanse l la, m ap tann ke m fini a tout bagay pou m kab lanse l, kòmsi lanse l konplètman sur le marché. Se yon albòm evanjelik. M vle bay Bondye yon albòm pou m remèsye l pou lavi ke l ban mwen aprè aksidan m te fè. So, se sa, pou le moman se sa m ap travay. M pa nan okenn djaz konpa. Si yon nèg gon pwoblèm basis, ou gen dwa di, Drasso, m gen tèl pwoblèm, èske ou ka jwe pou mwen? Avèk plezi. Sa se travay. M ale, men afiche m pou m di ke m fè pati de yon djaz, antanke basis, m pa ko wè mwen menm nan sa. Se pou le moman, jiska nouvèl òd. Men pou le moman, non. Yon pwojè gospel, kilè piblik la ka jwenn yon pwojè konsa? Bon, e mwen vin gen plis motivasyon akoz de zanmi nou, Chedly Abraham, ki te toujou ap ankouraje m pou fè albòm sa. Li te gentan soti l avan m, paske li te gentan devan m tou. So, mwen menm, albòm pa m nan, m gentan gen 13 mizik pare deja. So, m pa gen yon dat fiks e m pa prese tou. M ap fè tout bagay mwen pou l soti alamyab, pou tout bagay fèt byen. Nivo patisipasyon, kiyès ki patisipe avè w sou albòm nan? An kèlke sòt, mwen gen Chedly ki patisipe avè m sou albòm nan tou. M gen Alex Colon ki du côté de la France. Mwen gen Edrice Germain. Non, Edrice pa jwe sou albòm, li jwe sou Nou Dore. Mwen genyen Wilson Pierre, Mizik Pèfeksyon ki sou Facebook, tout sa, ki jwe sou albòm mwen. E m gen Nickenson Prud'homme la, mizik mwen nan men l ki pral fè yon solo mwen la, trè enpòtan. An gwo se tou. E kiyès m pa di la? M gen lòt nèg yo se etranje yo ye. Menm si m di non yo, yo p ap konnen yo, so y ap wè yo nan, ya. Si w serye sou kòmanse yon biznis pou ka vann pwodui ayisyen avèk pwòp mak pa w, klike nan lyen ou wè anba videyo a kounya la. Klike kounya la pou nou ka di w kijan ke nou ka ede w pou w vann pwodui ayisyen, pou gen pwòp biznis pa w avèk mak pa w.